Jezi! Ti ji sa a se depi yè swa m mete li la che! Tande moun nan di w li te. Ay! Ji a se sa nèt lè w mete l glase. Sa vle di lè w mete ti ji a glase, ou santi gou ji a, konprann? Men lè w bwè bagay la cho, se yon lòt traka, se yon lòt mizè. Konprann? Gade kijan chalè a t ap toufounen mwen. Se Bondye ki fè m te kite ti ji sa la, konprann, epi gras a Dye, mwen desann yon chalè. Bon, fanatik Tonton Degode yo, zanmi m yo, nou tout k ap sipòte Tonton Degode sou chanèl Tonton Degode, komedyen pèp la, Aprè midi a mwen pase wè nou la. Mwen pase wè nou pou m pale ak nou. Pou m di nou mèsi pou tout sa nou fè pou mwen. Pou m di nou mèsi tou paske, gade, kouraj, ebyen ak detèminasyon mwen, ebyen ak tout fanatik mwen yo, ebyen ki sipòte mwen, li koz chak jou Tonton Degode ap vanse. Pwofite di tout fanatik yo, kontinye sipòte Tonton Degode, kontinye ede nou avanse, ou pap pèdi sa non. Gade a chak fwa ou ede yon moun avanse, a chak fwa ou ba yon moun lebra pou l monte, ebyen Bondye li beniw, e lèl beniw, ebyen li double benediksyon an. Jodi an, mwen pote yon ti mesaj trè enpòtan pou nou. Mwen pote yon ti mesaj trè enpòtan pou nou. Avan m fè videyo sa, m ap di ou menm k ap gade videyo sa, ou menm k ap viv Lèzetazini, depi se Ayisyen ou ye, ou menm k ap viv le Kanada, ou menm k ap viv Lafrans, ou menm k ap viv nan Bayamas, ou menm k ap viv nan peyi Brezil, nan peyi Ajantin, ou menm k ap viv nan Chili, m ap di w sa. Maladi kovid 19 an, sa yo rele kowonaviris lan, ok, Se yon maladi ki trè frajil. Yon sèl fason ou kapab, ebyen, kouri lwen maladi sa a, se lè ou aplike tout prensip lijyèn yo. Tankou, lave men. Lè w lave men w, pa bliye lave tout fann dwèt yo. Lè w lave men w, pa bliye retire tout ti kras ki anba zong ou. E pa bliye, pase yon ti alkòl nan men w. Sa ap ede w kenbe lasante w. Pa bliye tou, itilize mas. Mas la se yon bagay ki vann ba pri. Gade, ou ka achte sa ki fèt an twal la. Ou pa bezwen sa ki fèt, se kòmsi m te ka di nan stil papye a non. Sa vle di sa depi w itilize li, li sal se jete w jete. Enben ou ka itilize sa k fèt an twal la. Ou itilize li, lè w rive lakay ou, ou lave l, lave l ak bon savon, lave l ak ti dlo cho tou, konprann? Lè w lave li, ebyen repase l avèk yon fè de repase, oubyen fè a repase, ok, sa nou rele kawo a. Apre sa, itilize l. Evite bay moun akolad. Evite bo moun sou tèt bouch. Konprann? Yo pa di sa pral fè mennaj ou gen pwoblèm avè w, men nan moman an, se yon moman tout moun ap fè pridans. Evite bo moun sou tèt bouch. Premye bagay ou bezwen, ebyen, pou w viv byen sou ti bout tè sa a, se kwè nan Bondye, kwè nan Jezi Kris. ki bay lavi a, epi kwè nan rèv ou. Lè m di pou kwè nan rèv ou a, sèke nou chak ki fèt, nou genyen yon desten. Desten nou se nan men Bondye l ye. Paske se li ki fè nou ake de pla men l. Sa vle di si Bondye vle pou fè siksè nan lavi a, Satan te mèt kanpe, fanmi te mèt kanpe. Gade, m ap di w, dyab rasyal te mèt kanpe, fòk ou fè siksè nan lavi w. Paske Bondye li gen kontwòl desten w. Epi m ap di w tou, gen anpil moun ki mete sa nan tèt yo. Ah, m redi pou m fè lajan mwen, konprann? Se kòmsi moun nan pa priyorize Bondye pandan ke moun nan ap mennen. Sa w dwe met nan tèt ou, tout benediksyon ke w resevwa, ok, tout benediksyon ou resevwa, li vini de Bondye. Paske si Bondye pa vle, anyen pa ka rive. Si Bondye pa vle, ou mèt te travay lajounen, e a midi, lannwit, ou p ap janm rive anyen nan lavi a. Si Bondye pa vle. Ok? Se sa k fè, tout desizyon w ap pran, tout desizyon w ap pran, ou sipoze mete Bondye ladan. Paske gen anpil moun ki eseye fè sa. Gen moun ki menm fè l konsa tou. Moun nan fin pran desizyon ni, apre sa, li pral met Bondye ladan. Pa fè sa, mezanmi. Avan nou pran desizyon yo, mete Bondye ladan. Mete Bondye devan. Ok? Epi kwè nan kapasite w. Pa kite moun k ap di w se enferyè. Pa kite moun k ap di w ou pa soti nan ras entèl, ou pa ka kichòy. Pa kite moun k ap fè w konprann ke ou se yon initil. Pa kite moun k ap fè w konprann ou pa anyen nan sosyete a. M ap di w sa, devan je Bondye, ou gen anpil valè. Devan zye Bondye, ou gen anpil kapasite. Sèlman, ou sipoze kwè nan Kris e kwè nan kapasite ou genyen pou ke ou fè brenn ou mache, ebyen pou ke ou kapab posede sa ou anvi posede pou viv byen sou tè sa. Dezyèm bagay ou bezwen pou viv byen sou tè sa, ou bezwen genyen yon travay. Travay la, pa bliye se li menm k ap pral pèmèt ou, ebyen, ou kapab, ann di ke reponn avèk nesesite, ebyen, lavi sa li menm l ape mete anfas ou. Pa egzanp, jounen jodi a, tout sa nou bezwen nan lavi a, nou bezwen lajan pou ke nou achte li. Tout sa nou ta renmen posede, nou bezwen lajan. Pa bliye, jan mond lan vin ye a la, se kòmsi pèsòn pa ka viv, ebyen, san lajan. Pou w gen lajan, ou sipoze travay. Ok? Ou sipoze travay e fè lajan sa a, li menm, li mache pou pi devan. Lè m di fè l mache pou pi devan, gen moun nan ki travay, li pran salè li, li pran ti kòb li fè a, ok, nan fen semèn nan, l al bwè byè. Sa vle di, pandan l redi lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, pou l redi pou l fè 1000 dola. Sa vle di, nan samdi, nan dimanch, li kraze tout 1000 dola. Nan 2 jou. Ok? Sa vle di, moun sa toujou met espwa demen si Dye ve se lendi ankò, li pral rekontinye travay, rekontinye travay, epi l ap kontinye fè menm bagay la. M ap di w sa trè byen, ou bezwen yon travay. Paske lè w travay ak dinite w, moun pa ranse avè w. Ok? Ou bezwen yon travay. E lè w jwenn ti kòb sa nan travay ou a, mete l an aplikasyon. Si se yon ti bèt ou ka achte, si se te yon ti kabrit ou ka achte, si se te yon ti bourik ou ka achte, si se yon ti bèf ou ka achte, achte. Si se yon ti pè kochon ou ka achte, achte. Mete l la, paske demen si Dye ve ou pa konnen. Pase granpapa m toujou di m gon jou k rele jou Ala, ou pa janm konnen. Travay. Travay se libète. Kwè nan tèt ou. Travay. Twazyèm bagay ou bezwen pou viv byen nan lavi a. Ou bezwen, ebyen, genyen sa k rele amitye. Amitye avèk moun ki gen lespri pozitif. Se pa moun ki gen lespri malfektè non, se pa moun ki gen lespri makanda, se pa moun ki gen lespri fè moun mal. Paske nan lavi sa a, nou wè gen anpil tip de moun. Gen moun pozitif, gen moun negatif, gen moun ki pa menm ni pozitif ni negatif. Ok? Moun sa yo, se yon seri de moun trèt. Konprann? Ebyen, ou bezwen viv byen, fòk ou evite moun trèt sa yo. Paske gen moun nan li di yon koze devan w, dèyè w li di yon lòt. Yo rele sa moun trèt. Ok? Yo rele sa ipokrit. Sa vle di w sipoze fè efò, ebyen, pou w pa viv nan mitan moun sa yo. Osinon, si w fè efò pou w viv nan mitan yo, ebyen, ou sipoze leve tèt ou. Leve tèt ou pou toujou pale bagay ki pozitif, pou ke mantalite negatif moun sa yo, li sòti nan tèt yo. Gen anpil moun, se dyòb yo sa. Gade, gen anpil moun ki pa janm gen anyen k bon k soti nan yo. Ou gen pwoblèm avèk madanm ou osinon a mari w, ou mande yon konsèy, yo di w, a, si se mwen menm, se te se divòse pou m ta divòse. Konprann? Olye moun nan met lapè, se dife l mete. Ebyen, pou w viv byen sou tè sa a, ou sipoze viv lwen moun sa yo. Oke? Pou w viv byen sou tè sa a, ou sipoze evite moun sa yo. Oke? Pou w viv byen, ebyen, sou ti bout tè sa a nan sosyete, ou sipoze fè efò pou kouri lwen moun sa yo. Moun sa yo ki gen espri malfektè, moun sa yo ki gen espri kidnapè, moun sa yo ki gen espri rayisans, konprann? Yo p ap travay, yo pa mete lajan yo yon kote pou yo achte yon ti bèt, osinon pou yo aplike l, konprann? Men yo toujou gen lespri negatif pou yo al fè sila yo ki gen lespri pozitif mal. Pa bliye m ap di w, mal la, li p ap grandi. Moun k ap fè mal yo, yo mouri vit. Moun k ap fè mal yo, yo pa rive twò lwen. Oke? Pa bliye, si w bezwen viv byen sou tè sa, twazyèm bagay, se evite viv nan mitan, ebyen, moun ki gen move kè sa yo. Oke? Viv lwen yo. Viv apa pou moun sa yo, ebyen, yo pa detwi lavi w byen bonè nan lavi sa. Kenbe konsèy mwen yo, y ap ede w grandi, paske mwen menm se pawòl granmoun mwen pale. Mwen pa timoun piti, mwen deja aje. Konprann, se konsèy m ap kite pou nou, pou ke demen si Dye ve, nou ka gen yon vi miyò. Katriyèm bagay koulye a nou pote pou ou, ou sipoze renmen pwochen w. M ap di w sa trè byen, renmen pwochen w se yonn nan kòmandman Bondye ki se Papa nou ki pi wo nan syèl la. Oke? Li menm, ebyen, li te montre lèzòm pou ke lèzòm, atravè lè sent ekriti, ebyen, pou ke lèzòm kapab viv an byen avèk frè yo sou latè. Pa bliye nou tout se kreyati Bondye. Gen anpil nan nou ki pa konn sa, gen anpil nan nou tou ki konnen l, men ki fè tankou nou pa konnen l. Renmen pwochen w sinifi ke sa w pa ta renmen yo fè w, pa fè moun li. Renmen pwochen w, ebyen, li sinifi si w pa vle moun pale w mal, pa pale lòt moun mal tou. Si w pa vle moun pran sa k pa pou ou, pa pran sa k pa pou moun tou. Renmen pwochen w vle di, si w jalou pou madanm ou, Ou pa ka wè nan madanm moun. Renmen pwochen w vle di, si ou jalou pou mari w, ou pa ka ap pèsekite mari moun. Wi, ou pa ka ap pèsekite mari moun, paske aime ton prochain comme toi-même lan, ebyen, se fòk li ekilibre. Si w pa vle yo bay ti pitit ou a zoklo, lè l al kay vwazinaj la, l al jwe, men poukisa ou menm, ou deside bay pitit vwazen an zoklo pandan lè l vin jwe lakay ou? Renmen pwochen w ak tout kè w, se sa l vle di. Renmen pwochen ak tout kè w vle di lè w al nan mache a, lè w al nan mache a, si nenpòt degouden k rete, ou vle pou yo ba w monnen, e tandiske lè moun nan gen monnen pa l la nan men w, ou pa vle ba li. Fòk ou ba li l. Renmen pwochen w vle di ou pa bezwen fè tripotay non lè w nan travay la pou fè yo voye pwochen w lan ale pou w ka rete. Renmen pwochen w lan pa vle di sa. Renmen pwochen w lan vle di ede moun ki nan nesesite. Pa fè moun sa ou pa dakò pou yo fè w. Pa di moun bagay ou pa ta renmen moun di w. Gen moun nan ki toujou gen sa. Li toujou prèt pou l antre nan vi prive lòt. Men kon moun nan di l yon bagay ki boule, li anvi rele moun nan nan leta. Li pa fèt konsa. Renmen pwochen w vle di pataje sa w gen avèk sa k pa gen yo. Renmen pwochen w vle di fè tout sa, tout sa ou vle yo fè pou ou, fè l pou lòt yo. Pa bliye, Papa a ki nan syèl la, l ap gade tout sa w ap fè sou latè. Si w ap simen byen, w ap rekòlte byen. Men si w ap simen lahèn, w ap rekòlte latanpèt. Si w ap simen lemal, w ap rekòlte latanpèt. W ap rekòlte lemal e ou pral nan lanfè ak lemal ou a. Kenbe sa. Simen byen sou latè pou w ka rekòlte byen. Fè byen ak fanmi w, fè byen ak pwochen w, fè byen menm ak moun ou pa konnen. Koulye a mwen vin di w senkyèm bagay ou bezwen mete an aplikasyon pou ke w viv yon vi byen sou tè sa. Ou bezwen respekte tèt ou. Lè w respekte tèt ou, tout moun respekte w tou. Lè w pa respekte tèt ou, menm timoun pa respekte w. Lè w pa respekte tèt ou, vwazinay pa respekte w. Ou pa janm wè yon moun ki respekte tèt li nan yon katye. Menm si l pa gen pwofesyon, dèfwa pou jan l abiye, katye a respekte li. Lè l pran lari, tout moun ap rele, Chèmèt, kijan w ye chèmèt? Konprann? Doktè, kijan w ye? Konprann? Sitwayen, kòman w ye? Chapo ba pou li, paske l respekte tèt li. Men lè w nan tout sòs, lè yo pa envite w nan reyinyon an, ou antre bouch ou, ou bay move konsèy, ou pale lèd, ou nan pale mal, konprann? Ou nan wè nan madanm moun, konprann? Ou pa respekte tèt ou, ou nan wè nan mari moun, ou pa respekte tèt ou, lè sa w sa k pase? Ou rankontre anpil pwoblèm ak difikilte nan lavi w. E lè sa a, se pa Bondye k reskonsab non, se ou k reskonsab. Paske dèfwa, nou pa mete tèt nou an plas pou nou konnen, èske lavi a, lavi a, nou ka viv li konsa? Lavi gen sans, mezanmi. Se nou menm dèfwa k pa pran tèt nou. Se nou menm dèfwa ki bezwen fè lòbèy nou. Ebyen, nou kite move dezi lachè, osinon move dezi nan mond sa a leve nou a fè betiz nan lavi nou. Men, lavi w ap viv la, li gen yon mèt. Se Bondye ki mèt li, se prete yo prete w li pou vin fè yon ti tan sou ti bout tè sa a. Pa fè grimas, pa fè tenten pou nenpòt bagay. Respekte tèt ou, respekte madanm moun, respekte mari moun, respekte sa k pa pou ou. Paske lè w pa respekte sa k pa pou ou, yo rele w vòlò, e lè yo pran w, y ap mete w nan prizon. Ou ka menm mouri penitansye. Men si w te respekte tèt ou, ou t ap chache yon travay pou w fè. Si w te respekte tèt ou, lè w travay, ou fè ti lajan sa a, ou t ap mete l an aplikasyon. Si w te respekte tèt ou, ou t ap renmen pwochen w. Si w te respekte tèt ou, wi, ou t ap renmen sila yo k ap viv pi pre w. Ou t ap renmen sila yo ki nan nesesite, menm si se pòv yo ye, men ou t ap pataje sa w genyen avèk yo. Ebyen, si w te renmen ti videyo sa a, pataje l ak yon zanmi w. Si w te renmen l, fè nou konn sa. Ekri nan kòmantè yo. Di nou Tonton Degode nou renmen travay w ap fè a. Se ou ki fòs nou. Epi konsa, n a va kontinye fode!